tous et à toutes, comme vous le savez déjà, c'est bien votre ami Junior. Alò, m pase la pou m anonse nou yon trè bòn nouvèl. Nouvèl la se kisa? M vin envite nou pou n al abòne avèk yon chanèl ki rele The Innovators Team. Sou chanèl sa a n ap jwenn videyo pou motive nou. N ap jwenn konsèy k ap montre nou kòman pou n jere vi nou pou nou reyisi nan vi an. Mezanmi, pa ezite pase abòne avèk yo paske y ap fè yon travay ki trè enpòtan. Mezanmi, m ap envite nou pase vizite yo. E pa bliye osi kite yon ti like pou yo, yon ti kòmantè. Mezanmi, se sèl fason n ap kapab sipòte yo. Mèsi tout moun. Laura, Laura pitit, humm. Jan m wè bagay sa yo ye la, pral gen yon gwo zen nan kay la wi. Humm. Papa m sot vin la, l ap pale ansanm avè m, li tonbe joure m, li menm tire m kou plan ban m 2 kalòt. Li di oh se mwen menm ki t al tande bagay Faby. M tèlman sezi, m pa konn kisa pou m fè. Mwen tout bagay sa yo ap rive la, se ou k lakoz. Si sèlman ou te fè yon reyinyon, ou te pa wè m chita pou te fin tande sa, ou te pa wè m chita, ou te ban m chita, ou te envite Faby ansanm ak tout Wid, sa pa t ap rive la non. Bagay la pou kounya gade pou wè. Papa w ap vin ba w kou, bagay li pa janm abitye fè w. Si w te reflechi ak tèt ou sa pa t ap pase konsa. Ou konprann sa m vle di la? Bon, e pa fòt mwen non. Paske jan bagay la vin pase a, nan moman an m pa t wè lòt desizyon. Bon, m tèlman fin fè sa m fin fè menm mwen menm ankò m pè. Pa fè m pè non. M ka konprann sa. Antouka, lè m pran san m pou m analize bagay la, m wè pa m pa gen tò non. Paske jan l eksplike, li di konsa, Faby pa t di l li te ansent. Li pa konn si l te gen pitit avèk Faby. Sèt, li te renmen avèk Faby, men li pa t konn si l te gen pitit avè l. Donk, bagay la ka grave la, se ou k lakoz. Antouka menm mwen menm tou m pè pou jan m wè bagay yo ap dewoule. Paske jan m wè manman m mache ak la, humm! M pa kache di w m pè tou wi. Ebyen, bon sa k fin fèt la fin fèt deja, sa n ap ka fè? N ap oblije rete n ap tann sa k ap vini, n ap tann sa k ap fèt. Paske manman m ap mache avèk tout kote ak kouto dèyè papa m, sèl Bondye ki konn si l p ap ponyade. Men nan moman la, kiyès ki pral ka ki pral kapab kalme manman m? Paske m pa wè youn nan nou k ap kapab non, li p ap koute m. Kòm ou fin vide gaz sou dife a, ou ta eseye kalme l. Mwen menm, kote m ka kalme manman m? Bon, kote w te ka plis kalme manman m, paske manman m fò ke se pou li pa t ap tande. Li menm pitit, li p ap ka fè anyen. Antouka, mwen menm, m anndan, m ap tann sa k ap vini. Paske bon, animal la marin nan marin, sa n ap ka fè? Zen an gentan pete deja. N ap tann, n ap tann sa k ap vini. Ebyen ok. Ebyen ok, dakò. Bonswa madam Faby. Bonswa demwazèl. Kounya la jis kote m chita la w vin chèche m? Mouda m ou vin dèyè kale menm jan a manman w avè sè w la? Tanpri madanm si se kilòt mwen vin desann la, deplase w devan m la. Madam Faby ou konnen byen m diferan ni de sè m ni de manman m. Mwen te vin la pou m te ka fè yon ti pale ansanm avè w sou sa k pase a. Sa k pase? Mwen di w gon bagay ki pase? Di m byen wi! Madam Faby, m konnen ni manman m ni Vanessa antò. Vanessa pa t sipoze al melanje l nan bagay granmoun. Epi tou manman m pa t sipoze leve men nan figi w tou. Dayè, lè m vin konnen Wid se sè m, M byen kontan konnen se sè m li ye, m byen kontan konnen se pa m ki papa l. Epi tou, pou m byen di w, m pa kontan ditou avèk sa Vanessa fè a. L pa t sipoze al di manman m men kisa l tande pandan w ap pale lakay ou. Oke, si l te gen yon bagay li ta pral di, l te sipoze met tout moun chita pou l te ka pale de sa. Men. Pou jan bagay sa vin ap fè zen la, vin mete w nan konpès avèk manman m, m pa renmen sa ditou. Junior, kòman w ye menm? Bon, m an plèn fòm. E ou menm? M pa pi mal. Ou konnen gen lontan nou pa pale. Monchè, jodi a mwen rele w la se pou n ka fè yon ti koze. Bagay tèt a tèt, bagay gason a gason. Sa vle di, pitit mwen yo, madanm mwen pa bezwen konn anyen nan sa m di w. Èske w konprann? Non, m pa gen pwoblèm. Monchè, m suiv ou byen, m analize w byen, mwen se yon nèg ki entèlijan. Ou konprann? E deja ou deja renmen a pitit mwen tou. M mèt di ou fè pati de fanmi an. Ou konprann? Jodi a m vle pale avè w pou m di w, monchè bliye tout sa k te pase antre nou. Ou konprann? Malgre m konnen m te konn mal reyaji avè w nan kay la, monchè m prezante w eskiz mwen. Bon, nou pa gen pwoblèm. M panse ke m te gentan padone w pou tout sa k te pase. Ankò, pou m fin di w, lapèn yon gason epi tout gason. Ou konprann? Monchè m pran nan yon cho la. E pa ti cho piti. Sa vle di, nan ka sa, ou ka ban m yon konsèy. Osinon, ou gen yon fason tou. Ou gen fason pa w ou ka sipòte m pou w wè kòman ou ka ede m soti nan pwoblèm nan. Ou konprann? Monchè, ou konnen lontan, lè nèg te jenn ti gason, ou konprann, depi w wè yon bon ti grenn parèt sou katye a, ou toujou al file, al file zepon ou kwè sou a fon. Ou konn sa m di w la? Èske w konprann? Bon, mesye Dave, sa w vle di m nan vin pi dirèk, paske m konn istwa a deja. M tande bagay y ap pale. Ah, pitit mwen, ou tande bagay yo byen. Monchè, m wè ou menm ak madanm mwen nou gen yon bon ti zanmitay. Ou konprann? Nou gen yon bon ti amitye. Bon, Nana se sanse manman m. Monchè, tout kote m frape tèt mwen, tout kote m panse, tout jan m kalkile, m pa wè moun ki te ka ede m nan ka sa. Kounye a m di ban m pran chans mwen pou m wè. Èske w ka fè yon ti pale a madanm mwen pou mwen? Ah ok, kounye a w bezwen sèvis nan men m, se sa fè w ban m tout jan de dyalòg sa yo. Non monchè, pa panse bagay yo nan lòt sans. Èske w konprann? E sa k fè m te di w talè a, apèn gason epi tout gason. Ou te ka nan yon pwoblèm, ou te ka vin kote m. Ou konprann? Men mwen m nan pwoblèm. Parapò m wè jan ou menm a madanm mwen gen yon bon relasyon, ou konprann? Mwen m vin kote w, m panse si w fè yon ti pale avè l mwen, jan m wè l apresye w la, l ap tande w kanmenm. Bon, ou menm, ou trè diferan nan moun lakay ou. M pa gen pwoblèm avè w. Jiska mentenan, m pa gen pwoblèm ak ni Vanessa, ni Nana. Dayè m chita lakay mwen, Nana vini, li savonnen m anba souflèt. M rete, m poze m nan mwen menm, m fèt pou m pran souflèt nan men Nana, m pran l. M pa gen pwoblèm avè yo, sa yo di m fè yo. Yo di m remèt yo kalòt la oubyen? Oubyen yo di m al nan komisarya pou yo. M pa fè yo anyen, m jis poze may mwen. Antouka, m te vin la tou pou m te ka mande w ekskiz o non de manman avèk Vanessa. Madam Faby, m priye w an gras, m mande w ekskiz. Paske yo mal aji ansanm avè w. Si w kapab padone m, padone manman m. Epi tou, si w te ka eseye aranje sa pou mwen ansanm avèk yo, l t ap bon. Ou konprann? Chè si m di w jan bagay la fè pase a, m pa t ap janm kòmsi imilye pitit la pou relasyon mwen menm ansanm avè Nana, ou konprann, ni pou lòt de timoun mwen yo. Sa vle di e manman pitit la k t ap pede bay manti. Ou konprann, l ap pede bay manti, l ap kache verite a, l pa t vle moun konnen. Malgre gen moun nan zòn nan k konn di m sa, ou konprann, men chak m al kote l, li di m e pa vre, m pa ka gen tout sa nan ren m. Li toujou ap ban m yon pakèt. Gen dèfwa m al kote l menm, li menm fè bri sou mwen, li di m si m di pitit la e mwen k papa l, l ap fè tire m, yon pakèt detay. Ou konprann? Lè konsa m oblije poze m, men kounye a e li menm ankò k met bagay la nan lari, men kote m pran nan cho a. Bon, e daprè sa m aprann, se pa li non, sanble se Vanessa ki tande y ap pale epi Vanessa di manman l sa, zen gaye. Wi, men si l t ap pale yon bagay a pitit la, li t ap pale l sekrè oubyen l ta rele pitit la, l mete l chita pou l ap pale avè l. Ou konprann? Sa pa t ap janm repete la. Men kòman w vle m ede w? Monchè, fè yon ti pale a madanm mwen, mwen, ou konn jan istwa yo ye a, e m ba w verite. Ou konprann? Fè yon ti pale avè l, mwen montre l kote bagay la sòti, kòman sa te kòmanse, ki fè sa rive jiske la. Ou konprann? Ou wè tankou lè m vin nan kay la la pou l pa ta fè gwo bri avè m, mete m deyò. Ou konprann? Ou konn sa madanm mwen peze deja, ou la ou wè kòman l ap sèvi avè m. Men, e madanm ou, Mesye Deme, madanm ou, e ou konn madanm ou mye ke mwen, m panse ou plis ka konvenk madanm ou ke mwen. Men poukisa yo mwen w bay misyon sa? Junior, ban m di w, m toujou la e nan kay la m ye, nou gon bon ti tan la ansanm. M wè lè madanm nan ap pale avè w, kòman w pale avè l, lè l pale avè w, ou tande l, lè w pale avè l tou, l tande. Se sa k fè m vin kote w, si w ka ba l yon konsèy pou mwen. Ebyen oke, m pa gen pwoblèm, m ap eseye pale avè l. Anben, pa gen pwoblèm, mèsi, m konte sou ou wi. Dakò. Anben, oke frè m. Oke. Yon lòt fwa. Dakò. Se lavi. Kounya la Dave bezwen sèvis mwen gad kòman lap flatem. Dave ap relem pitit gason m. Jiska prezan m paka kwè bagay sa sanble se yon rèv m ye. Antouka. Jiska prezan ti cheri, m pa gen okenn pwoblèm ansanm avè Nana non. Men Wid kote w ap gade l ye la? Avan yè l te gen 25 an. Kounye a men l gen 27 an, trè byento l pral gen 29 an. Sa vle di 27 an m gen ansanm depi m byen ansanm avèk Nana. Si e pa t jan de bagay sa ki te vin eklate a la, m pa t ap janm gen pwoblèm ansanm avè l. Lè fini tou e pa mwen ki te kanpe ak bouch mwen ki te di Nana m gen pitit ak Dave ni m te ak Dave. M kenbe afè m sekrè m pa janm di w anyen. Epi li menm, w annik tande yon bagay sa vle di li gen gwo mouda grenn li plen men l, li vin souflete m. Anben se mwen ki gen figi pou l souflete m. Souflete m! M pa gen anyen ansanm avè l non mwen menm. Ebyen ok madam Faby, m fè l. Jiskaprezan ou menm ou se yon bon timoun. Si m ou wè m nan lari ou vle di m bonjou m ap reponn ou. Ou pa vle tou m pa pral anmègde w pou salye m. Èske w konprann? Se mwen k viktim, m viktim nèt. Ebyen dakò pa gen pwoblèm. M ale wi. Ale wi ti cheri. Pa benyen met anyen nan tèt ou. Faby pa gen anyen avè w. Dakò. Oh! Ale. Se pa papa m? Sa m ta fè la? Kèt. M pa ka tounen non. Jan m t ap tann jou sa, fò m afwonte. Oh my God! Papa?